ke la nou nan yon ekwasyon a de enkoni. E nou gen ti egzèsis sa yo di nou rezoud l'équation suivante, x plus y égale à 1 et x plus y égale à 2. La a, nan ekwasyon a de enkoni, pa bliye, de enkoni yo pou nou se x a y ki se de enkoni yo. E x plus y égale à 1, n ap rele sa ekwasyon 1. X plus y égale à 2, n ap rele sa ekwasyon 2. Men sa n ap fè la a, nou ka rezoud sistèm ekwasyon a de enkoni sa pa plizyè metòd, men nan videyo sa m ap montre nou de metòd. Premye metòd la se metòd sibstitisyon e dezyèm metòd la se metòd adisyon. Ann al la, byen rapid, nou p ap gen tan n ap pèdi. Premye metòd la ki se metòd sibstitisyon m ap montre nou. La n ap tire youn nan ekwasyon ant x oubyen y. Tirons x. N ap tire x la nan ekwasyon 1. Tirons x dans l'équation 1. Tirons x dans l'équation 1. Ok. Pa bezwen al nan konfòm ekriti, bagay sa. Yon videyo m ap fè nou moutre nou pa ekriti a n bezwen. Se just pou nou konprann sa k ap fèt la. Ok. E x. Nan ekwasyon 1, m gen x plis y egal a 1. Men la m ap vin gen se x, paske x m bezwen, m ap tire x. 1 egal a 1 mwens y. Y la, l ap chanje, l ap kite premye manm nan pou l al nan dezyèm manm nan, anben, l ap chanje siy. Li te plis, l ap mwens. Kounye a, pa bliye m fin tire x nan ekwasyon 1, m pa ka kite l konsa, si m tire l fò m pòte l. Anben, kounye a la, m pral di portons x dans l'équation 2. Si m tire l nan 1, m pa ka pòte l nan 1. Si m tire l nan 2 tou, m pa ka pòte l nan 2. M tire l nan 1, m ap pòte l nan 2, e m tire l nan 2, m ap pòte l nan 1. Anben, m te tire l nan 1, m ap pòte l nan 2. Portons x dans l'équation 2. Oh, wow! Portons x dans l'équation 2. Pa bliye m di n metòd sa se metòd sibstitisyon. M ap montre n metòd adisyon nan videyo a tou. Ou menm k ap gad videyo sa, gad videyo a jiska lafen. Pa bliye like videyo a, pataje, abòne epi kite kòmantè. Moun TikTok yo, m toujou di nou sa, moun TikTok yo, m p ap jwenn videyo, tout videyo a nèt sou TikTok paske TikTok pa pibliye videyo ki twò long. Lè konsa yo pa viral twòp, ok. N ap jwenn rès videyo a sou chanèl YouTube la ki se Mèt Pwonostik. Ann ale. E lè m rive nan ekwasyon 2 a, tout kote m jwenn x, m ap ranplase l pa valè sa ki se 1 mwens y. Ok, donk m fè yon ti chanjman la, la n ap mete 2y, olye de y, n ap mete 2y. E tout kote nou jwenn e, wi, paske e 2y li te ye, men m mete y. Tout kote nou jwenn x nan ekwasyon 1 an, n ap ranplase l pa valè sa ki se 1 mwens y. Ann ale. E la nou vin genyen x, nou p ap mete x la, n ap vin gen se 1 mwens y, paske nou ranplase x pa valè l, plis 2y est égal à 2. 1 mwens y plis 2y, sa bay y plis y, 1 plis y egal a 2. Ebyen, n ap tire y, y ap egal a 2 mwens 1. Ok, 1 te pozitif, l ap vin negatif. Ebyen, y, kounye a l ap vin bay 2 mwens 1, sa donne 1. Ok, valè y se 1. Kounye a la, nou bezwen valè pou x la, nou pral pòte y nan nenpòt ekwasyon, swa nan 1, nan ekwasyon 1 oubyen ekwasyon 2. E portons y dans l'équation 1. Dans l'équation 1. Ok. Ann ale. E nan ekwasyon 1, nou gen x plis, nou p ap mete y paske valè y se 1, 1 egal a 1. X est égal à, donk gen 1 mwens 1. X egal a 0. Valè x se 0. Men kounye a nou pral bay ansanm de solisyon ki konnen ki toujou reprezante kòm sa. Pa bliye ansanm de solisyon nou konnen toujou reprezante kòm x ti vigil y. Anben, nou pral bay ansanm de solisyon la. Ansanm de solisyon ki se S. Valè x se 0, ti pwen 1. Ok. Lè x se 0. Anben, kwochè. Ok. La, nou fin pa metòd sibstitisyon. Nou pral pou metòd adisyon byen rapid. E nou te gen x plis y egal a 1 epi x plis 2y. Ale, n ap rezoud li pou nou pa sibstitisyon byen rapid. X plis y egal a 1. E nou gen x plis 2y egal a 2. E pa metòd adisyon sa n ap fè. La, n ap miltipliye ekwasyon 1 an pa mwens 1 e n ap miltipliye ekwasyon 2 a pa mwens 1. Just pou n ka elimine x. Men sa n ap di, multiplions l'équation 1 par moins 1 et l'équation 2 par moins 1. Men n ap fè l la. Lè miltipliye ekwasyon 1 pa mwens 1, mwens 1 fwa x ba w mwens x, mwens 1 fwa y bay mwens y, egal a 1. Men ekwasyon 2 a, lè miltipliye pa mwens 1, mwens pa 1. M pa ka miltipliye ekwasyon 2 a pa mwens 1, pa 1. Ok, eskize, ekwasyon 1 ap miltipliye pa mwens 1, ekwasyon 2 ap miltipliye pa 1. Lè m fè ekwasyon 1 an, m fè 1 miltipliye pa x, sa ap ba w x, pou jis m ka elimine x. E 2 pa 1, l ap ba w 2y, e 2 pa 1, l ap ba w 2. Kounye a la, x ale. X, mwens x anlè, plis x anba, x ale. M va fè kalkil de sa yo. Lè w gen mwens y plis 2y, sa donne y. Lè w gen e sa e mwens 1, eskize, sa e mwens 1, mwens 1 plis 2, sa donne 1. Y egal a 1. Ok, m va pase 2 ba anba l, y egal a 1. E la, sa n ap fè, n ap pote y nan ekwasyon 1 an. Pòton y. Adisyon an pi fasil, men sèlman, lè w ap miltipliye yo, fò w trè veyatif pou pa twouble ladan, ok? Pòton y dans 1. Nan ekwasyon 1 an, n ap pote y, x, y, valè y se 1, egal a 1. Men x pral egal a 1 mwens 1. X egal a 0. Vwala, n gentan fini. Ansanm de solisyon ki se S, valè x se 0, ti pwen, 1, valè y se 1. Ok, se la nou mete yon bout a videyo a. Nou rezoud tou lè de pou sou tout de fòm yo. Ni sibstitisyon e ni adisyon, ok. Sèlman, w a di m ki metòd ki pi fasil. Sèlman adisyon pi fasil, men lè w ap fè kalkil yo, lè w ap miltipliye pa mwens 1, lè w ap miltipliye ekwasyon, ni ekwasyon 1, ni ekwasyon 2, fò w trè veyatif pou w pa twonpe, ok. Sibstitisyon tou, w ap twonpe fasil, depi w pòte, ou tire, depi w tire, ou pòte, ou pòte. Byen fasil. Ok, se la m mete yon fen. Pa bliye, ou ka ekri m sou WhatsApp sou 47 37 91 77. Ok, si w ta vle antre nan gwoup WhatsApp. Pa bliye pataje videyo a, like, abòne, epi pataje videyo a ba yon zanmi w, fanmi w k ap fè nevyèm, l ap itil li anpil. M konnen gen elèv ki tèmine ki toujou gen pwoblèm avèk sistèm dekwasyon yo. Men pa bliye depi w isi a zanmi pa gen anyen ou p ap jwenn. Ok, n ale, n ap kwaze nan lòt videyo.